Vwala, yon ti moto a tounen. Yon ti moto a tounen. Laprès, mesye, laprès. Vwala, yo di moto tounen. Vwala, yo barikade lari a. Pwochèn. Ale, bòs la, bòs la, sa k genyen bòs la? Vwala, la nou devan Digicel la ki nan antre 40 Bagay nan bagay yo. Fò w ka konprann mizè n ap pase a l pa dous. E nou p ap pran l ankò. Nou te pran l deja, nou p ap pran l ankò. Men nou wè nou barikade lari a. Nou panse Ariel ap retounen sou desizyon l lan? Nou, wi, l ap toujou kenbe tòf. Nou toujou bay moun yo tan yo pou yo fè sa y ap fè a. Men kounye a nou kanpe tòf. Men kòman nou konprann nou fè yon mouvman ki kòmanse twò trè ta paske tout moun ki t al aktivite yo? Mouvman an ka kòmanse a kenenpòt lè. Nou pa gen lè. Paske gen moun ki gen pitit, yo ka gen yon tan pou yo jwenn yon bagay pou yo bay timoun yo. Se sa k fè nou pran tan nou pou nou fè sa n ap fè a. Ebyen, ok, nou te rive tout Matisman, nou panse Ariel ka tounen sou desizyon l. Ariel ap tounen sou desizyon l. Gen 4 bato gaz k antre la. Nou sètifye 4 bato gaz antre. Sa k ap pase konsa? Poukisa e nou menm, e nou menm malere k ap pase mizè? Men ou se yon militan oubyen ou se yon chofè moto? M se yon chofè moto e menm jan m se yon militan tou. Poukisa? Paske mwen menm, si Ayisyen te gen tèt ansanm, mizè n ap pase la, nou pa t ap pase l. Men ban m di w, poukisa e tout lòt chofè moto yo pa konsyan de Chofè moto yo visye! Èske se gaz yo jwenn? Chofè moto yo visye! Yo visye! M ap di w sa. Chofè moto yo visye. Yo pa vle konsyan de tèt yo. Chofè moto yo visye. Dakò? Yon dènye mesaj w ap voye bay Ariel, kisa l t ap ye? Monchè, dènye mesaj m ta voye bay Ariel la, mwen menm si m ta voye l ba li, se mwen menm pèsonèlman k ap antre pran l pou kò m. Paske l konnen tout sa k nan men l deja pou mwen. Ebyen ok, dakò, mèsi. Enben anfòm. Vwala, nèg yo barikade tout lari a. Tout lari a barikade. Se genlè pè kamera. W ap eseye pè kamera, se pa okenn kote yo pral avè w.